Jodi an, pandan ke mwen sou entènèt la, epi m ap chache, m ap gade, alò pa fòseman chache, n ap fè ti koudèy, eksetera. Epi, gen plizyè moun ki pase Dadi anba men m. E m ap di tèt mwen, kòman fè yon moun, antanke èt imen, ou toujou jwenn de bagay negatif pou di de lòt moun? E gon dam, e bon, m p ap fè pèsonalite, m kwè l vann dra, bagay sa yo. M toujou wè dam sa ap di anpil betiz, anpil, kòmsi tout moun, tout fanm sitou. Paske se de fanm ke l plis pale, e medam yo toujou gon lòt, yon pwoblèm. Yo, dayè, li pale de tout bagay, de pitit, de vi familyal, de tout bagay de moun, eksetera. Donk, entèl gen, entèl mal fagote, entèl s on fanm lèd, entèl s on fanm sòt, entèl te a entèl, entèl, kòmsi s on pakèt bagay. Donk, moun sa yo, m pa konnen si yo rete lakay tout moun sa yo, paske yo toujou gen de bagay, sitou negatif, pou yo di de fanm parèy yo. Poukisa se fanm ki toujou ap denigre fanm parèy yo? Poukisa se fanm ki toujou ouvè pòt bay moun, bay, ann di, bay lòt moun pou denigre fanm parèy yo? Paske se sa mwen wè. Mwen wè moun sa yo, yo plis pale de fanm. E lè y ap pale de fanm, ase souvan se pa bagay pozitif ke y ap di. Se toujou de bagay negatif ke y ap di. Yo toujou, e dayè, yo konn antre vrèman, m ta di, trè, trè, trè lwen e nan seri de sijè. E gon lòt remak mwen fè, e jan de moun sa yo ki toujou gen de kritik byen peze ke y ap di sou yon lòt, m pa janm, alò, m p ap di m pa janm, men lè m fè yon ti rekil, mwen fè yon ti gade, èske moun sa yo ap kite yon legasi, pa egzanp, pou pitit yo? E lè m gade tou, lè m fè yon ti chache, e se pa de moun ke m ta di, e ou ta di s on modèl de reyisit, ok? E se di ke si w ap chwazi antanke, ann di nan sosyete ke nou ye a la, oubyen antanke Ayisyen, èske w t ap pran moun sa pou yon modèl, yon moun ki reyisi? Moun nan pèsonèlman, paske reyisit, e chak moun defini reyisit yon fason. Mwen menm sa mwen ka konsidere ke mwen fè ke m s on fanm akonpli, ke m reyisi, yon lòt moun li gen dwa pa sa pou li. Donk la mwen p ap twò opine sou sa, men sof ke, e ann di si n ap pran sa ki reji pa la sosyete, èske moun sa yo se de modèl de reyisit? M ap di non. Èske moun sa yo se de moun ke ou ka vrèman, m ta di, e swiv kòmsi pou fè yon reyalizasyon de bagay ki peze, de bagay ki potab? M ap di non. Donk, men poukisa se moun sa yo anpil moun tande? Poukisa se moun sa yo ki vrèman, m ta di ke, e ki vrèman gen, m ta di, gen zòrèy moun? Bon, malerezman, m pa konn poukisa. Men m panse antanke fanm, fanm sispann denigre fanm parèy nou, paske òdinèman tou, e moun k ap denigre yon lòt moun, se yon moun ki gon pe, ki pa gon estime de soi. Vwala. Donk, sispann denigre fanm parèy nou. Epi ankò gon lòt bagay tou. E, medam, yon rezidans, yon citizenship pa yon reyisit, ok? Paske w gon kat, yon rezidans nan men w, paske w gon kat vèt, paske ou se yon citizen, sa pa di ke ou se yon moun ki reyisi. Paske, e sèjousi mwen wè sou entènèt la gon lòt dam ki se de sa sèlman l pale, se tankou moun ki pa gen papye yo, se de moun, m pa konnen, e ki se de mòso moun yo ye, ki pale de sa, ke li menm li gen rezidans, ke li menm li sesi, li sela, li sela. Bon, antouka, si sa pou ou se yon reyisit, ok, sa se pou ou. Men jeneralman, li pa sa. Epi, m twouve pou mwen menm, pou ma part, on moun gen libète ou ka di betiz, ou ka di sa w vle, ou ka joure, ou ka fè sa w vle. Men antanke moun, e on moun ki, m ta di on fanm, paske lè w wè fanm ou on lòt bagay, e m panse ke fò n met on ti, kòmsi fò gon ti rezèv antanke fanm, antanke moun. Di betiz la, se pa sa k ap montre w ke w se on grann dam, di betiz la, se pa sa k ap montre ke w pa pè moun, ou se on fanm gade ki ka fight, non. Di betiz pa vle di sa. Di betiz pa vle di ke ou se on moun ki gen karaktè, non. Di betiz pa vle di sa. Donk, on gason ou wè ki pran on fanm k ap plede di betiz maten, midi, swa, e kòmsi se on bèl bagay li ye pou li, ou mèt konnen ke se on kochon oubyen de kochon k ap mare nan on pak. Ça y a pas sortir de là. Donk, mezanmi, m panse ke mwen menm, jan m di an, m pa plase, jan m renmen di l alò, m pa plase pou m bay okenn moun konsèy, men mwen menm, m ka bay opinyon pa m sou sa mwen wè nan sosyete a, sou sa mwen wè antanke moun, antanke fanm, antanke Ayisyèn. Se te avèk vous Varda Love e n ap tounen pou yon lòt ti kozri ankò.